Nixon tchwe fanm nan tanp la wi. Li rale zam li tirel. Fi a pa vle bay zam yo nan tanp yo. Li pa vle bay kòb yo. 13 me 2025, kòman sa byen leve, bòn nouvèl, Luckson fizye madan Notròp, anpil detay, anpil enfòmasyon, sak sanble rasanble, vin tande detay, vin tande enfòmasyon. Baz la gen divizyon ladann, Luckson kòmanse fizye kèlke nèg, mezanmi pran ti chèz baw, anpil detay, anpil enfòmasyon, sak sanble rasanble, vin tande detay, vin tande enfòmasyon. Finalman, Luckson avwe ke li vide bal sou madan Notròp pou yon lajan avèk kèlke zam. M pral kite n tande e gade kòman sitiyasyon an ye o nivo de Savyen. M panse ke m pot anpil enfòmasyon pou nou paske m sot nan sous bagay la pou m konn kisa bagay la ye. Mezanmi, Luckson fizye madan Notròp, madan Dèdè nan gwo kouri o nivo de Savyen. M kwè ke n ap demare pou yon trè bèl emisyon la. Se ansanm de pwen sa yo ak divès lòt nou pral touche ansanm san ke n pap mete, san ke n pap rete. Toudabò, nou derape. Jodi a la, e pa ti dram ki pase o nivo de Savyen non. Luckson fizye madan Notròp pou yon lajan avèk kèlke zam. Wè enfòmasyon sa a? Kidonk, m soti lwen avè l anpil! Youn nan bagay ki etone m nan sa k pase a, sè ke Luckson te sipoze fizye plizyè nan baz la. Yo fè m konnen ke Notròp te genyen 4 fi nan baz la, ebyen sa te fini trè mal, dam misye te plis renmen an, Luckson fizye l. Kidonk, m pral kite n tande odyo a, epi nou pral konn pou ki bidè rezon Luckson te fizye dam nan. Rete la, n ap tounen. Luckson tchwe fanm nan tanp la wi. Li rale zam li tirel. Fi a pa vle bay zam yo nan tanp yo. Li pa vle bay kòb yo. Luckson al dèyèl li pa vle. Luckson rale zam Luckson tire. Grenn pa grenn yap mouri. N ap jwenn jistis nou. Nou pral lakay kanmenm wi. Bon si mwa sa pase mwa jen an kanmenm epi baz la kraze. Fè baz la kraze. Vwala zanmi entènot se konfime Luckson fizye madan Notròp. Mezanmi bagay yo pa piti, anpil detay anpil enfòmasyon sak sanble rasanble, pran ti chèz baw vin tande enfòmasyon, vin tande detay. Ou menm ki ta renmen wè videyo kote ke Luckson ap fizye madan Notròp la ebyen moute sou telegram tape Antèn Zye Nouvèl, nou gen son nou gen imaj. Yon lòt aktyalite o nivo de ti rivyè latibonit, mezanmi sitiyasyon toujou konplike. Kòman moun yo leve nan vil la mezanmi se trè mal. Se kòmsi vil la pat gen moun ki te egziste ladan. Rete sou videyo de fòmasyon an, tout detay, tout enfòmasyon ap vini. Nou gen jounalis nou, prezantatè nou pou plis enfòmasyon, ann tande yo ansanm. Rete la, nap tounen. Nou pral gen plis enfòmasyon sou sa kap pase nan peyi Dayiti. DG, kòman sitiyasyon an ye? Dim kòman ti rivyè Latibonit leve jodi madi 13 me 2025 la e kòman bagay yo ye o nivo de Savyen. Ebyen, tankou jodi a, si moun Latibonit deside di y ap fè yon mouvman pwotestasyon, yo di yo pran yon semèn, yo bloke sikilasyon sou wout nasyonal nimewo 1 an. Ebyen, Leta pral gen moun ki nan Nòdès, nan Nòdwès, nan Nò ki oblije leve pou egzije Leta a espas pou yo pase, pou mande yo wout. Paske yo te kite depatman Latibonit, yo pa t travèse sou Latibonit. Yo t ap travèse nan depatman Sant. Ebyen, Taliban Mawozo anpeche yo travèse. Jodi a yo vin travèse sou Latibonit. Nou menm nou gen pwoblèm ensekirite. Se yon moman opòten, se yon avantaj bab e moustach ke n jwenn pou n jwenn sipò, pou n jwenn apui moun ki nan Nòdès, moun ki nan Nòdwès, moun ki nan Nò yo, pou yo vin ede n leve vwa nou. Si n te konn fè l, si n t ap fè l pou kont nou lè yo pa t konn travèse, yo t ap di zafè k gade nou, yo ka pase nan sant peyi a pou y ale. Ebyen, jodi a nou genyen yo la a kòm apui, kòm sipò. E Leta a, pratikman, lè l gade l wè twa, kat depatman bloke pou yon kesyon ensekirite, pou pwoblèm ki genyen, yo oblije souke kò yo. Apre dènye masak ki fin fèt sou Ti Rivyè, se prèske 12 jou ki genyen depi nèg yo ale yo boule yon pakèt kay. Wè sa k pase Anzdeno, nan komin Anzdeno jodi a? Pou 2 moun ke polisye touye, popilasyon estime ke jenn gason yo mal mouri, ale al met dife nan komisarya. M garanti w, si ta gen yon konpòtman konsa, l ap leve plim sou do popilasyon ki nan depatman Latibonit la ki ap soufri pa rapò avèk kesyon gang yo. Latibonit t ap fè direktè depatmantal polis la bèl ti gason. Ou wè jan misye ye a? Yo t ap oli l, yo t ap karese l, yo t ap nouri l, yo t ap mete l bèl ti gason. Aprè aksyon an fin pase, Direksyon Jeneral Lapolis aranje l, li met kèk grenn polisye nan inite espesyalize yo voye vin Ti Rivyè, sou 2 pye yo, san yo pa gen anyen ki prepare ki ap ret tann yo, yo pa gen lòt blende ki vini, yo pa gen lòt machin ki vini ki akonpanye yo, yo tou senpleman voye polisye sa yo pou te kalme firè ki te gen bò kote popilasyon an. Yo fon soupoudraj. Paske yo wè popilasyon an te an denmon, pandan popilasyon ap mouri, bagay la anflame nan près lan, enben yo di oke, yo voye ranfò, près la di enben oke lapolis pran dispozisyon, yo voye ranfò nan Ti Rivyè, epi aprè de sa ou pa tande anyen ki di ankò. Moun yo kouri, yo kouri nèt. Yo kite kay yo, jodi a kay yo ap piye. Epi moun yo ki gen jaden yo, yo fin pèdi tout sa ke yo gen. Lapolis pa ka menm ba yo yon prezans nan espas la pou y al ranmase ti rekòt ke yo genyen. Yon bèl gason tankou direktè Caleb Exantus, li pa, li pa, li sanble pa gen sansibilite pou l gade moun yo nan ki eta. Bon, mwen menm m kwè ke nan ka Ti Rivyè a, li patikilyè, li bezwen ke ansanm sektè viv nan komin nan, yo bezwen rive konprann Si yo rete tann yo kwaze bra yo, moun ke n ap rele Leta jodi an yo p ap fè anyen. Jodi an Leta li vle se fòsing, se vyolans pou n fè. Jodi an tankou jan w di l moun yo ka ale nan biwo Leta yo. Men li enpòtan tou si moun yo ka moute tant yo menm jan al moute l sou tèren foutbòl. Wout nasyonal nimewo 1 an l ka pran bon tant, dayè l gen siman sou li depi n jwenn tant nou mete ladan l, n ap ka fè kay nou sou wout nasyonal la. Lè yo tande kri nou, lè sa omwen. Na kite wout la. N ap rapousuiv toujou avèk enfòmasyon ke nou dwe kontinye pataje avèk zanmi oditè e zanmi entènot ki branche n enpe patou yo. Mèt Anel Remy, ki se pdg yon kabinè ki rele ap Vocus Lafim, Bwa Kayiman, e Rospon ki t al depoze plent pou Konsèy Prezidansyèl Tranzisyon an paske yo pratikman pa akonpanye oubyen yo pa pran desizyon pou pwoteje lavi popilasyon an. Yo depoze plent tou kont Premye minis Alix Didier Fils-Aimé e nan plent sa a ki depoze a minis enteryè a pa epanye sekretè deta ak sekirite piblik lan pa epanye pou sa ki gen pou wè avèk omisid envolontè yo pa ede moun ki nan bezwen ak vyolasyon dwa moun ki ap fèt nan kan ansanm moun ki kouri kite lakay yo k al pran refij akòz sitiyasyon ensekirite a anpil moun kouri kite kay yo pou ale pran refij nan kan yo e y ap viv nan kondisyon inimèn. Y ap sibi vyòl a tout kalite, se sa ki genyen nan plent ke plizyè òganizasyon al depoze nan nivo pakè kont gouvènman ki la. Nèg ak zam ki pa idantifye asasinen doktè Fahimi Jean Charles yè ki te samdi 10 me 2025 la nan Dèlma 75. Doktè Fahimi se epidemyolojis, li te fè pati premye pwomosyon medsen nan inivèsite Notre Dame. Vag ensekirite yo ki kontinye ap antere lespwa andedan peyi a, pandan otorite yo anpil fwa fè kwè ke y ap batay pou pèmèt ke sekirite retounen sou tè papa nasyon pou rann. N ap rapousuiv avèk enfòmasyon yo zanmi oditè e zanmi entènot ki branche enpe patou pou yo kapab kontinye konnen e gen lide sou sa ki ap pase nan nivo e tout peyi a. Men fòk nou di w gen gwo perèz ki blayi bò kote sila yo ki ap viv nan komin Lachapèl, nan divès lokalite. Yo enfòme genyen bandi taliban mawozo yo ki kite zòn Sodo ak Mibalè ki deja rive nan divès lokalite abitan k ap viv nan komin Lachapèl yo, nan depatman Latibonit toujou. Yo fè kwè depi anviwon 2 semèn bandi taliban mawozo yo pran kontwòl komin Lachapèl, yo tabli baz yo nan divès lokalite. E pami yo genyen lokalite Bosou, yo siyone zòn Lipina ak Manjouli. E abitan nan lokalite sa yo mande fòs lòd yo pou yo aji prese prese pou evite pita pi tris nan komin Lachapèl, paske yo fè kwè sa k ap avanse vin jwenn yo a, li pèmèt yo plonje nan gwo perèz total. Selebrasyon ofisyèl 222 zièm anivèsè fèt drapo a l ap fèt nan vil Okap pou ane sa a, e yon tedeyòm ap genyen pou chante nan katedral dezyèm vil peyi a, e se deklarasyon sekretè deta kominikasyon an, nou vle pale de Bendji Tilias ki t ap patisipe nan emisyon Dekante sou Radyo Tele Ginen jounen lendi 12 me 2025 lan. Depi 3 lane pouvwa santral la deside selebre fèt drapo a e nan lòt zòn ki pa nan site drapo a nan Akayè, anpil moun konsidere desizyon sa tankou yon pwofanasyon listwa peyi a. Wi, se pratikman se sa ke otorite ki fè pati Konsèy Prezidansyèl Tranzisyon an deside pran kòm desizyon. E lè n sonje ke Akayè, li pratikman gen pwoblèm ensekirite, san dout Konsèy Prezidansyèl Tranzisyon an, y ap fui e zòn Kanaran, ke n konnen ki reprezante yon danje, menm jan avèk Kabarè ki genyen e gwo danje ladan l. Kòdonatè klèb timoun Jezi yo nan Miragwàn, Jean Noël Louis David, eksprime endiyasyon l fas avèk pwoblèm ensekirite ki lakòz fèt drapo a pa ka fete nan tout rejyon andedan peyi a. Responsab òganizasyon timoun yo, Jean Noël Louis David, ki responsabilize otorite yo andedan peyi a nan sitiyasyon an, mande responsab yo nan peyi Dayiti pou yo pran responsablite yo pou rezoud pwoblèm ensekirite a pou fasilite tout moun kapab fè fèt drapo a san pwoblèm andedan peyi Dayiti, paske li te gen yon fason ke fèt sa a li te konn selebre anndan peyi a, men depi yon bon bout tan sitiyasyon sa a li vin vin parèt trè difisil pou omwen moun yo pratikman kenbe tradisyon sila. Nan lokalite nan Gota, komin Ansapit, depatman Sidès peyi a, lapolis anonse yo arete Saint Louis Anthony Santo, prezime manm gang k ap opere nan Simon Pele, selon sa enstitisyon Polis Nasyonal Dayiti a fè konnen. Jenn gason sa gen 24 lane, li ta enplike nan boule otomeka, yon mezon machin ak lòt materyèl woulan sou wout ayewopò a. Mezon machin sila bandi yo te boule nan lannwit 7 pou rive 8 me 2025 ki sot pase a. E pou koulye a, towo sa li twouve l nan gadavi pou swit jidisyè yo, daprè sa yo pataje kòm enfòmasyon sou paj ofisyèl Polis Nasyonal Dayiti. Janvier Joël se non yon ansyen polisye ki jwenn arestasyon l aprè midi a nan zòn Bèken. Arestasyon sa fèt nan tèt kole ak komisè Muscadin SDPJ e nan Nip ak Idmo. Enben yo akize ansyen polisye sa kòm moun ki fè pati gang Pilat daprè enfòmasyon yo Janvier Joël ki te fè pati 22 zyèm pwomosyon Polis Nasyonal Dayiti a te jwenn revokasyon l depi nan lane 2013 pou patisipasyon l nan move zafè aprè pèkizisyon lajistis kay papa l, yo rive sezi yon machin gri ansyen polisye sa a ki pou kounye a ap reflechi dèyè 4 miray nan komisarya vil Miragwàn. Genyen nan Lèzetazini Damerik enfòmasyon sou 2 jenn gason ki pratikman kite peyi a, malerezman ki al nan movè zafè. Gen Jones Dominique ki pratikman anba kòd. Misye se yon stilis anpil moun konnen e anpil atis nan biznis mizik ayisyen an konnen trè byen e sa pèmèt anpil nan yo tou pratikman nan gwo tèt chaje, yo pa konnen èske lajistis p ap fon pote boure sou yo tou. Lè yo jwenn jenn gason sa a, yo antann yo, yo kreye yon rezo scammer kote y ap scam moun, rele moun pou di yo ke swa yo wè yo gen pwoblèm sou akawont yo oubyen yo vle ba yo kòb swa yo gen nan tiraj ke bank ap fè, ebyen gen yon madanm soti nan mwa da fevriye pou jiska mwa ke nap pale la ki pèdi plis pase 387 mil dola ameriken sou kont li, sa pral pèmèt ke otorite jidisyè ak polisyè yo nan Lèzetazini Damerik ta pral pouswiv Jones Jones Collection e ki pratikman pou kounye a ap reflechi e se donk gade kisa ke l pral gen kòm swit nesesè ki dwe fèt sou kad dosye pa li a. Sitiyasyon ki pèmèt sila yo kòm enfliyansè sou divès platfòm, sitou sou TikTok ki konn ap resevwa kado, y ap poze tèt yo kesyon èske yo menm yo pa pral nan kouri, gen nan yo ki pal pal sou rezo a nan dènye jou sa yo ki pa twò pote tèt yo ale. Genyen yon gwo fiziyad ki te fèt nan Djeko, yon bar, e plis pase 15 moun te rive blese. Pami moun ki blese yo, ebyen te genyen youn nan manm CNDDR yo, Junior Bonheur, ansyen atis, chantè e ajan egzekitif enterimè pandan yon bout tan. Ebyen sa li pèmèt lapolis di ke yo louvri yon ankèt pou yo rive konnen e se te eskonbrit ki te pete ant plizyè polisye ki t ap bwè bweson yo nan espas lan ki pa t ka antann yo sou ansanm pwen ke yo t ap diskite antre yo, ebyen ki ta pral pèmèt ke kout zam te eklate antre polisye sa yo ki koz 15 moun te rive blese nan espas la. Yon rankont de wo nivo òganize nan sa ki gen pou wè avèk kesyon referandòm ki ta dwe fèt nan jounen ki te 9 me 2025 ki sot pase a. Premye minis Alix Didier Fils-Aimé li te antann li pou te rankontre nan kad rankont estratejik sa yo ke yo t ap fè. Jiskaprezan pèsonn pa genyen kenn ide sou konpòtman mesye yo, sou responsablite ke yo genyen pa rapò avèk kesyon referandòm konstitisyonèl ke yo te pwomèt pou yo te òganize a. Li te dwe kòmanse depi yè ki te 11 me ki sot pase a. Otorite yo pa bay kenn detay sou referandòm nan ki pa rive fèt pandan nou konnen gen anpil lajan ki debloke nan kad kesyon sa a. Epi yon lòt bò, genyen premye minis Alix Didier Fils-Aimé ki deja anonse genyen yon anvlòp 65 milyon dola ki prepare pou kesyon eleksyon ki ta dwe òganize nan jou ki ap vini la yo anndan peyi Dayiti. Ebyen gen divès vwa ki kontinye ap leve swa pou denonse kesyon sa pou di ke ebyen mesye sa yo ki la a yo pa gen lejitimite swa pou òganize eleksyon lè yo gade divès pwomès ke yo te genyen nan kad akò ke yo te siyen antre yo a ki pa respekte. Lapolis nan Sidès, tankou jan n te di l, mete men nan pat kasav plizyè jèn gason ki aranje yo ki ta pase men dèy nan mitan popilasyon. Prezidan dominiken an, Luis Abinader, li reyafime jounen lendi 12 me 2025 la angajman ke gouvènman ke l genyen pou pwoteje popilasyon Repiblik Dominikèn nan fas avèk kriz ki genyen nan peyi Dayiti an, pandan yo fè kwè ke yo ouvè o dyalòg pou yo kapab twouve yon solisyon komin nan sa ki gen pou wè avèk enterè Repiblik Dominikèn. Sepandan, yo di ke y ap rapousuiv avèk depòtasyon masiv ke y ap fè nan peyi yo, tou senpleman pou yo kapab pwoteje espas yo. Mèt André Michel, li reyafime sa l genyen kòm responsabilite pou l denonse referandòm konstitisyonèl ki te dwe fèt 11 me 2025 ki sot pase a. Li di ke Konsèy Prezidansyèl Tranzisyon an, yo pa jamè reyalize pa fot tèks ki disponib. Ebyen, li fè kwè ke absans eleksyon nan sa ki gen pou wè anndan peyi a, ebyen, li pratikman moutre ke mesye yo ta dwe vide lè lye pou kite espas lan, paske yo pa gen ni kalite pou omwen yo vin pale de kesyon eleksyon, referandòm nan ke yo pa respekte a. Pati politik EDE, li deklare echèk nan sa ki gen pou wè avèk referandòm konstitisyonèl 11 me ki ta dwe fèt lan, e li fè apèl avèk demisyon imedyat pou Konsèy Prezidansyèl Tranzisyon. E n ap raple, pati politik ki rele EDE a, li gen Claude Joseph, ansyen premye minis, ansyen minis afè etranjè, ki se youn nan lidè ki fè pati regwoupman politik sila, e fòk nou di ke l gen reprezantan l nan Konsèy Prezidansyèl Tranzisyon an, ki se Smith Augustin, ki te plonje nan skandal kòripsyon ke n sonje, ki t ap pale ant 3 konseye prezidansyèl, yo fè kwè ki te mande gwo lajan pou yo te kenbe yon prezidan konsèy dadministrasyon nan BNC. Pou jiskaprezan, dosye sa a, li plonje nan tiwa, pa gen anyen ki rive di sou li. Prezidan Konsèy Prezidansyèl Tranzisyon an, nou vle pale de mesye Fritz Alphonse Jean, ki te akonpanye avèk konseye prezidansyèl Leslie Voltaire, Funel Joseph, Emmanuel Vertilaire, Régine Abraham. Yo te patisipe nan yon reyinyon yo fè kwè ki enpòtan anpil, ki te vize pou travay e nan sa ki gen pou wè avèk lokal Bank Repiblik Dayiti nan Okap e nan vil Kap Ayisyen. Se la ke rankont la te dewoule. Rankont estratejik sa a, li dewoule nan prezans prezidan Bank Entèramerikèn Devlopman, BID, nan lide, li te gen reprezantan tou anbasad peyi Dayiti oprè Nasyonzini ki te, yo te diskite nan lide ki ta ka pèmèt yo jwenn pi gwo priyorite pou devlopman peyi Dayiti nan ansanm pèspektiv ki lye avèk kowoperasyon teknik e finansye ke yo genyen antre yo nan inisyativ ki rive genyen. Divès abitan k ap viv nan plizyè lokalite nan vil Gonayiv eskonbrit antre plizyè òm de lwa sitou nan espas bawo Gonayiv lan, ebyen gen 2 avoka ki resevwa anpil pataswèl pandan yo t al nan espas lan e sa pèmèt anpil moun ap poze kesyon e ke aprè dènye eleksyon ki rive fèt pou te renouvle oubyen pou te pèmèt yon lòt moun rive pran tèt bawo e avoka Gonayiv yo, ebyen sitiyasyon an de jou an jou l ap vin bokou plis konplike e menm difisil nan espas sila. Se gwo batay ki ap eklate antre moun ki fè pati espas lan e ki menm pote atent avèk lavi moun ki eseye donk ap batay nan espas lan e sitou pou eseye donk gade kijan yo ka pèmèt yo rehose kesyon lajistis. Se mèt Jean Lubin Paul ak Henry Alcéna ki denonse madam Youdeline Cherizard Joseph ak mèt Néhémie Joseph daprè sa yo fè kwè yo te vin nan espas lan avèk yon ekip nèg ki te gen zam nan men yo pou te asasinen yo nan bawo Gonayiv jounen vandredi ki te 9 me 2025 lan. Nan yon konferans de près ansanm viktim yo te bay pandan jounen an, yo denonse pratik sa e yo fè kwè ke yo mande lajistis pou fè ce que de droit nan kad dosye sila swit avèk eskonbrit ki pete nan nivo bawo dè avoka ki twouve yo nan vil de Gonayiv. Kwè sa k ap pase jodi a nan bawo Gonayiv lan, li montre ke depatman an pa ta kapab lòt jan. Paske lè w ap gade 2 moun ki t al nan eleksyon yo, ki te fas a fas yo, nou ta ka di se 2 moun ke depatman an ta kab konte sou yo, sa di ke Gonayiv kab konte sou yo. Jodi a, si n ale nan yon eleksyon, yon eleksyon ki ap fèt pou bawo a, wi, ou wè nan ki sitiyasyon ke l pase. E jodi a, kisa n vle pou n bay kòm egzanp nan sa ki genyen kòm, ki reprezante Leta nan administrasyon piblik lan e nan nivo depatman Latibonit? Bon, mwen menm m kwè ke sosyete gonayivyèn nan, yo bezwen antann yo pou yo gade ki yo kab mete on ola nan batay ki genyen depi lò ke eleksyon fèt nan bawo Gonayiv lan. E yon gwoup deside, ou wè Mèt Luc Auxerra swa l fè retrè, li retounen e pran baton e pèleren l pou l al e plede e pou gen kliyan ki mande l sa, ki solisite sa bò kote l. E lòt gwoup lan, pratikman yo menm, yo enstale yo nan batona, nan espas la, e pou omwen nan lokal la, yo di se yo menm, e se avèk vyolans, kraze kle ki te nan espas pou yo kab jwenn rantre dè lye. E lòt gwoup ki te nan espas lan, se pa yo menm ki fè pasasyon pouvwa la bay lòt gwoup ki ap rantre a. E sa li pa de imaj ki kòrèk, sitou de moun ke w ka di ki tire a kat epeng, se de moun ke w di ki li nan ti lèt fen e ki dwe reprezante modèl nan kominote a. Malerezman, yo kite de analfabèt ki pratikman e de pwofàn e ki pa Victor, e pratikman ap ri nan koze yo, ap pale nan koze yo. Mwen menm m panse ke mesye dam yo bezwen gade kijan yo kab fè e pou rewose, pou gade kijan yo kab remonte pant lan, pou chèche yon antant pou batay sa a li sispann. Paske li pa posib, nan eta ke Latibonit ye la a, nou pa kab kreye lòt pwoblèm antre nou. Dayè nou ta dwe, moun sa yo ta dwe kab konstitye de komite de saj pou omwen gade kijan yo kab abòde pwoblèm ki gen nan nivo depatman an. Men malerezman, yo menm y ap kreye pwòp ensekirite pa yo nan mitan yo e kòm de pwofesyonèl de dwa. Men m panse ke li enpòtan ke eseye yon tan gade bagay la nan lòt nivo. Nou se Antèn Zen Nouvèl. M ap mande pou abòne pataje like, lè ke ou abòne ou pataje like ou met lajwa nan kè m. Rete la si gen update n ap tounen.